Hey Ali! Hi. Sa w ap fè la? Diri a djondjon. Diri a djondjon? A ki pwa w ap fè l la? Pwa kongo vèt. Pwa kongo vèt? Pwa kongo vèt? Ok, met vin chodyè a. Sa w al met la kounye a la? Dlo a? Oh, ok. Kote w jwenn djondjon sa a? Ou pa bezwen pou brase. Ok, ban m gade epis ou. Vin pale m de epis ou. A ki epis w ap sèvi la? Sa w gen nan bòl sa la? Piman dous a kisa? Piman. Piman dous? Piman pike? Kisa ankò? Zonyon. Zonyon. Scallions. Scallions. Sa ki... Celery. Oh, celery. Sa k anndan piman bòl la ankò la apre piman dous sa? I don't know what that is. Powo? E sa, sa ki nan bòl sa la? Diri blan. Diri a. W ap gen pilon epis. Sa k nan pilon la? An gen dlo toujou. Dlo kisa? Sòs pwa. Sa w te pile? Lay. Lay? Ok, w ap fè diri a djondjon a pwa kongo vèt. Epi ou pral met tout epis ou yo ladan li. E sa k nan chodyè sa, vin dekouvri chodyè sa. Sa k nan chodyè sa. Pwason. Ouh, kiyès k ap fè pwason sa? Mami. Mami? Chèf manman. Chèf manman. Gade tèt pwason, mezanmi. Bon, Ayisyen m ye papa, m manje tèt pwason. M pral fè l prèske tankou yon pwason gwo sèl, ki pa fin yon pwason gwo sèl. M ap sèlman fri zonyon mete sou li. M mèt kouvri l wi. M poko prè. Ok, kounye a la, di m sa w pral mete nan dlo diri a. Paske w fin fri pwa w epi w mete dlo djondjon an. Sa w pral ajoute la? Ok. Oh, ok, ou pral mete epis ou yo. Pwavwon, powo. Oh, ala chèf ka fè bri, papa. Pwavwon, powo, kisa ankò? E piman dous. Piman dous sa e li k pwavwon an. Pwavwon, powo, piman vèt. Kounye a ou pral vide lay ou aprè sa. Ou gon bagay nan kiyè a, wi. Nan ekimwa a. Mete l la. Kounye a vide lay ou. Pa gen lay nan pilon an toujou? Nope. Ok. Kounye a depoze l yon kote. Epi aprè, nou pa tèlman sèvi a magi. W ap mete yon ti loriz aprè. Ou ka met, ou konn sa w ka fè? Scallion avèk zonyon w ap mete l lè diri a pral toufe. Scallion nan ou ka mete l kounye a oubyen aprè. W pa byen mete l kounye a. Mete l menm lè a zonyon an, lè diri a pral toufe. Pou l ka ret byen bèl sou tèt li. Ah. Talè. Ok, ebyen m pral kite w. Lè diri ou prèske kwit, m a vin gade. M a kite w fè manje w, ok? Yes. Bye bye. Ok. Chèf Ali. Diri ou pral toufe? Wi. Sa w pral fè kounye a la? M met yon ti lwil. W ap met yon ti lwil? Pale fò m pa byen repete sa w ap di. Ok, aprè sa, sa w ap mete ankò? Mete zonyon. Fè twòp bri. Dezole. Zonyon ak scallion mwen. Zonyon ak scallion ou. E kounye a m ap brase li. Sa w ap fè? Brase l. W ap brase l. Ok, brase l non. Lè w fin brase l, sa w ap fè avè l? M ap toufe l. W ap toufe l? Ok, brase, toufe. Diri a bèl. Yes. Ou pa t met jiwòf? Non. Ou pè pou pa? M pa vle manje yo. Ou pa vle manje yo? Ok, epi, gon lòt bagay ou pa mete. Ou pa met pèsi? Ou pa renmen pèsi? Non. Non? Ok. So, m pa ka di anyen, pa vre? Ok, so, èske w vle ba yon rezime pou zanmi w ki pa pale kreyòl yo? Ki di m sa w t ap fè la, ban m ap fè yon entèvyou la. What were you doing? What were you making, Chef Alissa? Rice and mushroom, I put onion. Mushrooms? What kind of mushrooms? Dried mushroom. Ooh, nice. Uh-huh. I put And then onion. Onions, what else? Bell pepper. Uh-huh. Spicy pepper. Uh-huh. Sa w te pile nan pilon? I put garlic. Uh-huh. And then I put onions and scallions. And I put oil and I mix. There's something that I missed. Oh, wow. Oh, yes. How do you say pwa kongo an anglè? Beans. Pigeons. Peas. Pigeon's beans, they call it, I guess. They call them pigeon beans. Pigeon. Pwa kongo vèt. Manje w bèl, wi. Ok. Ou pral toufe l? Sou konbyen, kote kouvèti l? Ah, pa fè bri non. Ok, epi w ap toufe l sou medium. Epi diri pa pran tout tan sa. Lè n te konn ap kwit diri Ayiti, l te pran twòp tan. 15 a 20 minit diri ou kwit. Ok, ban m wè. Kote medium ou? Ou mete l sou medium. Gad longè zong yon chèf, mezanmi. M pa ka kite zong mwen long konsa. Zong ou bèl, wi. Mèsi. Vini. What do you wanna say? Nothing. Nothing? You're so rude. She just said nothing. Bye, Ali. Bye.